Ey zanmi, ou pa ka fè views nan video TikTok ou yo, pa vre? Ebyen, nan video jodi a mwen vin montre yon sekrè k ap pèmèt ou fè yon pakèt views nan video TikTok ou yo. Toujou ap di, sa k pase, èske se paj TikTok ou a ki gen pwoblèm? Ebyen, nou pral rezoud sa. Si se premye fwa w dekouvri chanèl la, abòne pou pa pèdi pyès nan video n ap lage sou chanèl la. Si w ap byen gade sou ekran an la, sou paj TikTok Rovenson 509 la, nou gen plis pase 300K abòne e nou gen plis pase 5K milyon like sou TikTok. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou aplikasyon TikTok nou an. N ap klike sou 3 ti pwen sa yo. Lè nou rive sou 3 ti pwen sa yo, n ap klike sou televèse pou n al chache yon videyo. Ok, kounye a la, lè nou rive la, n ap chwazi yon videyo ke nou gen sou telefòn nou an. Mwen chwazi videyo sa. Lè nou rive la, m ap fè swivan. Ok, gen yon pakèt bagay mwen pa mete, tankou filtè, si w ap ekri sou videyo a, ou kapab ekri, ou kapab fè tout bagay sa yo, men sa ki enpòtan pou mwen, se sa ke mwen pral montre w fè nan videyo a. N ap gade anlè a, kote ki make décris ta publication, ajoute les hashtags ou mentionne les créateurs qui t'ont inspiré. Ok, yo di nou pou kapab ajoute yon hashtag nan videyo a, pou nou kapab ajoute tit nan videyo a tou. Ok, n ap ekri yon tit, pa egzanp, n ap bay videyo a yon tit. Pa egzanp, sa w pa t konnen de Roody Roodboy. De Roody Roodboy. Sa w pa t konnen de Roody Roodboy. Ok, lè nou fin ekri sa la, sa se tit videyo a. Li enpòtan, sa ki enpòtan pou mwen se hashtag. Si ke ou pa mete hashtag nan videyo TikTok ou yo zanmi m, ou ka toujou ap lage videyo chak jou, epi yo pa janm mache paske ou pa mete hashtag. Kisa k hashtag la? Sa hashtag la ye? Hashtag la, lè ke ou mete yon hashtag Roody Roodboy, li pèmèt ou an kontak ansanm avèk tout fan Roody Roodboy, tout moun ki abòne sou TikTok, tout moun k ap swiv Roody Roodboy, w ap kapab gen kontak ansanm avèk moun sa yo, paske moun sa yo, lè ke ou lage videyo ki gen rapò avèk Roody Roodboy la, moun sa yo ap jwenn videyo a byen rapid. Ok, pou nou kapab ajoute hashtag la, n ap klike la, kote ki make hashtag la. Lè nou rive la, sa se yon pakèt hashtag mwen gen sou telefòn mwen an. Ou wè, hashtag sa yo, se yo menm ki ede videyo pa m yo mache anpil. Tankou hashtag sa e gen rapò avèk Roody Roodboy, mwen mete l. Nou klike sou hashtag la. Sa k fè yo moute la, se paske mwen te deja gen yo la deja. Ou wè, tankou la, TikTok ayisyen, mwen klike sou li. Ok, sa se yon pakèt hashtag. Kounye a la, pou kapab ajoute hashtag pa w, mwen pral montre nou fè sa byen rapid. Ok, pou nou kapab fè sa, n ap ekri dyèz. Lè nou fin ekri dyèz, n ap ekri Roody Roodboy. Roody Roodboy. N ap byen gade la, hashtag yo ap moute. Men ni yon pakèt hashtag ki gen rapò avèk Roody Roodboy, m ap klike sou yonn. Ok, lè m fin klike sou hashtag Roody Roodboy la, sa vle di tout fanatik Roody Roodboy yo ap gen chans pou yo kapab wè videyo sa a mwen poste ki gen rapò avèk Roody Roodboy la, zanmi m. Woy, zanmi m, sekrè sa se youn nan sekrè ki vrèman enpòtan pou w kapab fè anpil views sou TikTok. Lòt bagay ankò zanmi m, lage videyo, lage videyo regilyèman. Lè w lage videyo chak jou zanmi m, TikTok pibliye videyo yo, epi odyans TikTok pa w la pa janm bese, views ap toujou ap antre sou paj TikTok ou a. Mèsi paske w te gade tout videyo a zanmi m. Si w potko abòne, abòne zanmi m, paske se yon videyo ki vrèman enteresan mwen pote pou ou sou chanèl la jodi a zanmi m. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.